once again. Ok, wi pou le moman la kote ke map pale avè nou an la, nou ap swiv yon manifestasyon ki nan ravin Pòtoprens, kote ke gon ekip moun ki ap manifeste, kote ke yap rele aba dèyè prezidan an, an menm tan tou son operasyon moun fou ke moun sa yo ap fè, paske manifestasyon yo di se moun fou ki ladann. Donk nou pa konnen si se vre men son operasyon moun fou, si w wè kote yap fè manifestasyon ki sal anpil, donk operasyon moun fou nèt ki nan ravin Pòtoprens jounen jodi a. Ok studio talè nou pral fè w tande son yo. Wi wi studio! Eh wi! Wi wi studio! Wi ou menm mesye, nou wè nan manifestasyon, kisa w ap mande? N ap revandike dwa nou, paske nou pa ka fè listwa nan tout istwa Dayiti du monde, se istwa Dayiti pa nou an pi bèl, epi pou y ap fè nou sa, Joseph pase, Misye ale. Kiyès w ap mande pou l ale a? Aristide. Aristide? Aristide pa prezidan non mesye. Pa bezwen konnen Preval manifeste fò l ale kanmenm. Preval pa prezidan non mesye. Privè. E pa Privè non mesye. Lamòt. Mesye. E kiyès ki prezidan ankò? Bon m pa konnen non men fòk misye ale. Epi mwen m manifeste m ap manifeste pou misye ale. Sa w ap fè nan manifestasyon an? Mwen menm m pa konnen anyen non, mwen menm m wè tout moun ap danse m vin ladan. Kòm m wè se yon operasyon moun fou. Ah ok mesye mèsi. E ou menm madanm nou wè nan manifestasyon kisa w ap mande? Mwen m nan manifestasyon m ap mande pou misye ale paske m gen 5 pitit m fè a 5 papa. Vakabon pa gen lajan pou yo ban m pou m manje. E sa k fè m ap mande pou misye ale. Se kamera, kamera avanse, avanse. Fòk misye ale. Sa w ap mande, sa w ap mande? Fò misye ale menm. Wè m te gwo gad jan m vin mèg bouwe. Misye touye m nèt. Misye fò misye ale. Fò l ale l p ap rete. Ok. Se yon operasyon moun fou ki nan lari Pòtoprens kont limena yo. Ok, kisa w ap mande? Fò moute! Fò moute moute! Ok, ok, kisa w Ebyen jan w tande a la studio, nou nan ravin Pòtoprens, gon ekip moun k ap mande yon pakèt bagay. Gen moun ki vini ki rete nan lari a la, ki di pou misye ale, paske li kraze istwa Dayiti nou an. Gen yon lòt se paske se yon manman ki gen 5 pitit. Nou wè gon manifestasyon nan zòn nan ou pa ladann poukisa? Non paske yo pa t envite m. Kòman yo pa envite w la? Ou se envite pou yo envite m paske se granmoun mwen ye, m fè respè tèt mwen. Men kijan pou yo envite w? On kat pou yo voye ban mwen.